Bon, lè w gen demwazèl, lè w wè lè pitit kòmanse demwazèl, se yon pwoblèm. Pwoblèm sa, sa w di m fò? Ou touye m nèt, ou pete fyèl mwen. Kisa? Ou pete fyèl mwen, ou touye m sèch. Ou touye m. Sa k fè sa? Paske, fò mwen bezwen 210 dola. Huh? 250 pou fè tèt mwen avèk zong mwen pou dans mwen. Epi ou di w ap ban mwen 60 dola. So ou touye m. M touye w kisa? Ou touye m sèch. Ou touye m nèt. Oh, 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 oh. Kounya la, pou m bo, Chineke. Men nan Afriken tou. Kounya la, timoun tankou Obenza, pou zong, kòman kòb zong ou koute? Li koute. M pa bezwen vo, m pa bezwen vo, nou ba la, fè m. Ou touye, zong mwen se 120 dola. E tèt la? Tèt la, yo di.